timoun katye mwen, Kalman Dupla. Mwen di li la ansanm avè nou nan mikwo Wake Up TV. Mesye Jean Jean, pale nou enpe, bay moun yo tout non, bay detay, detay. Bon, m ap salye tout moun, m ap salye tout telespektatè Wake Up TV. Se Paul Michel-Ange, nou konn non sa deja, ki se natif natal Galman. E se yon fyète lè ke nou di Galman nan zafè foutbòl, kote ke nou bay yon pakèt gran jwè, nou bay yon pakèt bèl foutbolè tou. Se yon plezi jodi an pou nou te ka pase sou teren an paske nou te gen rankont antre nou menm staff lan, manm òganizatè Fondasyon Sipèsta. Yon chanpyona k ap dewoule nan zòn nan kote ke gen anpil moun ki kòmanse satisfè de prezans yo e sitou de ekip yo tou, de efò ke yo fè. E pa bò kote pa nou, de manm yo tou, n ap goumen, n ap lite pou nou wè kòman nou ka reyisi li a 100 pousan. Ok, e di m non, kòman, nan ki faz nou ye nan chanpyona a kounye a la, e konbyen ekip ki te gen avan tou, e detaye enpe. Bon, e nou pral pase nan dezyèm tou chanpyona a la, nou gen 16 ekip, kote ke se yon chanpyona ki ekstrèmeman difisil, e tout ekip yo vrèman yo gon nivo ki vrèman nòmal, paske w ap gade nan chak poul yo, e pa tèlman genyen anpil gòl, ni viktwa tou, se match nil, match nil, se 0-0, 1-1. M panse pou dezyèm tou an, fòk yo fè plis efò pou yo wè kòman omwen nou menm tou ki manm òganizatè a pou nou ka jwenn yon satisfaksyon paske manke gen gòl, manke gen viktwa nan chanpyona a. E kòman w wè de piblik la? Kòman yo deplase? Kòm gen ensekirite, èske nan zòn nou an pa gen ensekirite? Bon, èske moun yo enjoy yo? Nan zòn nou an pa gen sa paske se yon pakèt fanatik foutbòl, se yon pakèt tifozi foutbòl e sitou Galman nan zafè foutbòl nan zòn nan se yon gran katye ke tout moun renmen. De sa ke n ap fè nou gen Sipèsta ki se yon ekip vakans tou ki gen yon popilarite anraje. M ka di w se pa sèlman moun ki fanatik Sipèsta ki vin gade paske m kòmanse wè moun lari, moun katye Mòren, lòt kote k ap vin gade, se yon plezi. E nou menm tou nou toujou ouvè bwa nou pou n ka resevwa moun sa yo, jan ke yo konn resevwa nou lakay yo a. Ok, ou ka ban nou yon ti detay de fondasyon an, kòm se sou non fondasyon an, chanpyona a? Bon, fondasyon an se yon pwojè ke nou genyen lontan, ki te an kou. E paske ou konnen pwojè yo, menm lè yo toujou la akoz de sitiyasyon peyi an, bagay yo vrèman difisil. Bon, nou te jwenn antant sitou avèk ansyen jwè Sipèsta epi sitou sa ki nan dyaspora yo tou, ki ankouraje nou anpil, ki ede nou. Paske lè n ap gade egalman, gen anpil jèn e gen anpil talan. Jounen jodi a nou konn sa Galman reprezante nan zafè foutbòl e nou konnen ke moun Galman bay yo tou. E m ka pale de Pejo, Peclès Joseph, gen tant d'autres, Idéric, tout sa, Paul Michel-Ange Chedelin. Gen anpil jwè, petèt m gen dwa pa site non yo. Menm Jez tou. Yeah, Jez tou, Batche Balue, gen plizyè lòt. Lè n ap gade vrèman nou pa ka wè yon Pejo, nou pa ka wè yon Janjan e ki ap vini kote ke nou ka konte sou yo. Paske chak grann vakans, nou depanse tèlman anpil kòb nan zafè foutbòl vakans. Vo mye ke kòb sa a nou kab pran l pou n ede jèn bò lakay nou ki pa ka al lekòl, ki pa gen posiblite pou yo manje. Sa a se yon bagay n ap goumen, n ap lite pou li anpil. Paske li ap bon pou zòn nan e sitou li ap bon pou moun ki gentan ale yo tou ki kite yon bèl tras nan foutbòl la. Ebyen, Jan Jan nou p ap ka kenbe w pale anpil paske nou gen plizyè. Bon, mwen renmen sa, se yon plezi. Mwen remèsye vrèman TV Wake Up k ap fè yon bèl travay, ki toujou sipòte nou, nou renmen sa. Anpil love pou nou.